Alò, ankò yon lòt fwa, n ap di tout moun bonswa. Non pa m se Kisa Yonn. Jodi a ankò, nou vin fè yon ti chita pale avèk ou. Paske nou konnen genyen yon evènman ki pase, sa fè 5 mwa. Nou konnen kijan evènman sa a li fè nou mal. Se te asasina prezidan Jovenel Moïse ki te kreye yon gran chòk nan sosyete toupatou kote moun ap viv, ou konprann. E nou menm kòm Ayisyen nou te sibi anpil de sa ki te pase a. Alò, se pou sa, mwen menm Kisa Yonn, m ap mande jistis pou Jovenel Moïse, jistis pou fanmi li, pou pitit li, paske lè w pèdi yon papa, lè w pèdi yon paran, lè w pèdi yon moun ou renmen, sa fè mal anpil. E an menm tan tou, n ap swete yon lè nou rete kwè, nou menm tou, menm jan avèk Rwanda, nou kapab gen yon Paul Kagame, paske n ap bezwen yon ekip tankou ekip Paul Kagame a pou dirije Ayiti, pou mete lajwa nan kè nou, pou fè kè Ayiti kontan, pou nou bwè dlo jan n vle, pou nou manje jan n vle, pou yonn respekte lòt, pou zafè kidnaping nan fini. E nou konnen 2022 a, li pral antre la, li enpòtan pou nou kapab fè, pou nou kapab rebalanse bagay yo, ou konprann, pou nou ka jwenn lapè nan peyi a. So, se sa nou tout ap mande, enpi se sa nou tout swete, enpi pou sistèm edikasyon an tou, li chanje an Ayiti, ok, pou nou kapab gen yon lòt Ayiti nan peyi a, kote nou jwenn yon Ayiti ki fyè, yon Ayiti ki djanm, enpi yon Ayiti ki mache tèt dwat devan tout moun, devan tout lòt nasyon. Konprann? Yes.